tankou m wè la, yo, ou ka wè m rele m masisi sal. Men èske m sal? Non, se jis. Non, paske yo toujou di, sa k fè sa, ou sonje mwen toujou di, ah, depi moun nan ka fè masisi, pa gen anyen l p ap fè, non. Bondye voye w gason. Ah, m pa wè l konsa. M gen yon kesyon. M pa wè l konsa. E kòm ou di ke ou pa masisi, ou se trans, right? Ou te masisi avan ou vin trans oubyen ou M te toujou idantifye tèt mwen kòm yon fanm depi an avans. But, si n ap pale lojikman, wi, m te yon masisi anvan m vin trans paske depi w poko nan yon mond, ou yo still konsidere w kòm yon masisi. Bon, kesyon fini, sa m t ap di, but. Ok. So, ok. Yeah, m panse nou rive nan yon moman kote nou chak ki la nou dwe fè efò. Ou gen yon kesyon? Ok, nan. Èske w relijyez osinon? Yes. Ok, kòman ou Mwen kwè nan lafwa ou pa rapò avèk sa m ap fè an. E pa rapò a moun ke w ye an? First of all, m pa kwè nan Bib. I believe in a higher up. M kwè nan Bondye. Rezon k fè m pa kwè nan Bib paske Bib lan ekri yon pakèt fwa. So you don't know kisa. Li retradwi plizyè fwa. Plizyè fwa, egzakteman. Ou pa konn kisa yo mete, ou pa konn kisa yo retire. So m pa kwè nan Bib. That's the only reason m pa kwè nan Bib. But mwen kwè nan Bondye anpil paske se akoz Bondye ki fè m ka la, se akoz Bondye ki fè mwen ka leve nan maten pou m fè sa m sipoze fè. Ou pa janm priye Bondye yon jou paske Talè, ban m fin reponn kesyon an. Ban m fin reponn kesyon an. So, reponn kesyon an mwen ankò, sorry. Non, ban m sa pi bon fasil. Kolonèl, kite l pale non. Paradi, lanfè, etc. Oh, yeah. Mwen pa kwè se chwa mwen fè nan lavi m ki pral mennen m nan lanfè ou paradi. M pa kwè sa. Mwen kwè si ou gen bon kè, ou fè sa ou sipoze fè, sa ou ki bon nan zye Bondye a, se sa k ap mennen w kote w dwe ale an. Pandan w di sa, èske w santi ou menm ou nan lojik Bondye a, kòmsi sa Bondye vle a? Bon, mwen m pa ka di wi, m pa ka di non. Non, non, senpleman m ap viv. Selon lafwa w, paske w pale la, ou pale de si w fè byen, e ou konn ki wout, ou konn ki bò w prale, men èske w panse nan zye Bondye, w ap fè egzakteman sa ke l te voye w pou fè a? M peche. Paske Bondye kreye gason avèk fi. Yeah, m peche. Of course, tout moun peche. Men ou pa janm priye Bondye yon jou? Se. Ou di Bondye, tankou pa ou renmen Bondye. Ou pa janm di Bondye, ou priye Bondye yon jou pou ta reprann ou, pou ta fè w jwenn. Premyèman, ban m di w, Kolonèl. M di w sa ankò. Ou janm fè sa. M batize 3 fwa. So, mwen te nan koral, manm dakèy, m te nan tout aktivite. Men ou pa byen elaji lafwa w. M panse si Bondye t ap ba w, ou konprann, si w ap priye Bondye vre, Bondye ki tou pisan, w ap priye Bondye, ou mande l yon bagay, si E demann ou te mande Bondye, Bondye Toupisan, te ka fè sa. M panse fwa pa ou konvèti 3 fwa, e kaka k t ap fèt. Masisi a te toujou nan son pa janm priye Bondye vre. Ban m di w pawòl. Mwen panse si Bondye te ka fè yon bagay pou mwen, li t ap fè l paske, tande, tande, tande. Paske mwen menm, mwen fè tout sa m sipoze fè. Mwen priye, M pa nan afè, paske lè anvan m te come out, anvan m te di moun, tout moun kisa m ye, potko janm gon jou mwen bo yon moun, potko janm gon jou mwen bo yon fi. So, m konnen fò mwen fè bagay sa yo apre maryaj. So, mwen te follow sa m konnen m dwe follow an. So, mwen te fè sa m sipoze fè, but de bon tan t vin rive pou m di shit, m pa kapab ankò. Non, se yon timoun. M te menm, yeah, m te menm rive, lè sa m te mache kay legliz pastè Gregory Toussaint, Tabernacle de Gloire. M te menm arive al kot madan pastè a, m met ajenou nan pye madan pastè a, m kriye, m di madan pastè a m pa kapab ankò paske m ap viv yon vi ke mwen pa ta anvi viv li pou lontan. Priyè fèt, tout bagay fèt, m antre nan yon pakèt bagay legliz, but Jerry, Jerry nothing happen. Yeah, m gon bagay m bezwen di. Talè, sekirite! Sekirite, pa kite Madi ap mache lòt bò a, li gen yon mikwo sou li, Madi ou dwe anndan la. Ou dwe anndan la.